Frè m ak sè mwen yo, n ap selebre twazyèm dimanch nan tan òdinè. Jodi a, Sen Matye di nou kijan Jezi te rele kèk nan apot li yo. Li te ka di nou istwa sa a nan yon fason jeneral. Sepandan, li enfòme nou ke Jezi te reyini kèk disip pou patisipe, kèk disip an patikilye bò kote li. Olye de sa, li fè yo pran, li fè yon pwen klè pou l kapab fè nou konprann kijan Jezi te rele premye disip yo. E moun sa yo se te Simon ke yo rele pita Pyè, ak frè l la Andre, Jak ak frè l la Jan. Gen yon bagay espesyal konsènan non. E gen yon cho televizyon ki rele Cheers ki eksprime sa nan tèm chante li chak fwa cho a pral kòmanse. Ebyen, santiman sa a, li eksprime, li di se yon bon bagay lè yon moun ale yon kote epi tout moun konnen non w. Se pa ti kontan sa ka fè w kontan. E se menm jan an tou, nou wè se pa ti kontan ke disip sa yo Jezi te rele pou premye fwa pou vin suiv li, li te rele yo pa non yo. E yo te tèlman deplase, yo te tèlman santi yo gon rapò, yon koneksyon avèk Jezi ke yo te bliye fason yo t ap viv avan an, yo vin jwenn Jezi, yo mache dèyè do l pou suiv li. Yo wè gen yon bagay nan Jezi ki pa t menm jan kòm avèk bagay yo te konn wè deja. Ebyen, sa ki koz sa, se paske yo te wè limyè lafwa. Se limyè lafwa ki pèmèt mesye sa yo kòmanse wè nan Jezi ki moun li vrèman ye a e ki se Pitit Bondye toutbon vre. Men, an premye lye, limyè a pa te revelasyon mèvèye ke Izayi, pwofèt la, te pale de li a, lè li te ekri, Moun ki t ap mache nan fènwa yo wè yon gwo limyè. Se te yon limyè, men yon limyè tou fèb, yon limyè ki te pèmèt yo kèk fwa genyen dout sou Jezi e menm refize osinon e menm abandone l nan moman pasyon Jezi a. Ebyen sa se te ti lafwa sa a ki te vrèman anime yo. Ebyen, limyè sa a ke nou kapab di yo pral vin jwenn, se lè yo jwenn Lespri Bondye a. Epi yo pral vin, Lespri Bondye a pral vin fè yo grandi, pral ouvri je yo, sitou jou Lapannkot la, lè Lespri Sen an pral vrèman eklere chemen yo pou yo kapab ale toupatou, tankou nou wè jou Lapannkot la, e ti limyè sa a e ki yo te genyen an, li vin tounen yon gwo dife, yon dife ki te cho pou rechofe yo, ki pou fè yo ale toupatou pwoklame bòn nouvèl Jezikri a. Dedikasyon ranplase dout. Yo te gen dout nan kòmansman, men lè yo vin resevwa Lespri Sen an, yo vin gon sèl angouman, anyen pa t ka kenbe yo. Ebyen, frè m ak sè mwen yo, limyè se yon bagay ki trè enpòtan pou moun wè. E se poutèt sa, Jezi te pale de limyè pou l te kapab dekri pwòp ministè pa li. Lè li te di, Mwen se limyè monn nan. Moun ki suiv mwen p ap janm mache nan fènwa, men yo va gen limyè ki bay lavi a, jan nou li sa nan Jan chapit 8, vèsè 12. Lè nou kite limyè sa a gide nou, sa rele lafwa. Lafwa a pa lòt bagay ke yon mwayen pou nou wè Bondye nan pwòp fason pa nou. Lafwa nou, nou kapab di lafwa nou ban nou yon vizyon. ki, ironikman, nou kapab di, vini pa sèlman paske nou wè ak pwòp je nou oswa kreye ak lespri nou, men paske nou tande ak zòrèy nou, l ap di nou pou ki rezon li te kreye nou, ki jan nou dwe viv, kòman nou dwe trete pwochen nou yo, kisa ki pral rive nou lè nou fin mouri. Tout bagay sa yo, se lafwa k ap ede nou konprann, k ap ede nou viv yo. Wi, frè m ak sè mwen yo, lè timoun nou, lè nou resevwa batèm, ebyen, nou konn pè a ban nou yon bouji pou nou limen, e pandan sa, pè a pwononse pawòl sa yo, li di nou resevwa limyè Jezikri. Ebyen, pou pifò nan nou, yo te bay limyè sa a pa paran nou yo oubyen moun ki te parenn marenn kenbe bouji a pou nou. Sa te depann de yo menm tou pou yo kapab ede nou viv daprè limyè sa a. Lè yo te bay parenn marenn, papa manman limyè a, se yon fason pou yo di timoun sa a dwe grandi nan limyè Jezikri, dwe mache nan limyè Jezi. E lè nou fin resevwa sakreman konfimasyon, kounye a nou gen pou misyon, nou gen pou devwa pote limyè sa a bay lòt frè ak sè nou yo. Wi, frè m ak sè mwen yo, Jezi vini sou tè a pou l kapab gide chemen nou, pou l kapab limyè lavi nou, ebyen nou menm an nou fè efò pou n tounen limyè pou frè n ak sè nou yo. Se pou Bondye beni nou.